Azo Télévision Caraïbes, bonjou, bonswa tout moun. Aktyèlman, nou nan ri Nikola, e kote e lapolis sot eseye arete, bon, dizon arete plizyè atis ki t ap prepare la, Mechans-T, Fantom la. Men nou gen Vag Lavi, Vag Lavi ki vle fè yon ti pale avè nou. Vag Lavi, kòman nou ye la? Nou konnen gen anpil atis ki la, men yo di lapolis te debake la, yo te eseye ale avèk plizyè moun. Pale nou de ensidan sa a, kòman bagay lan te pase? Bon mesye, mwen menm sa m ap di nèg yo, mwen menm ban m di w, lè m ap chante, m pa chante pou yon kategori. M chante pou tout moun. E nèg yo konpre, gon bagay yo konn ap di w, lè yo di w ou twò fou, lè w pale de fouba, yo di w fou, pa ka al fouba. Ou konprann, nan ta ou twò raz. Men, si m pral jwe nan geto a, e kote yo prefere m pou m al jwe mesye? Kote yo renmen m nan e la m al jwe. Dayè mwen m pa pou, m pou ryen nan sa k ap fèt la, kisa m fè? M ba tout moun plezi lè m ap chante, m pa di lelit, m pa di geto, pou ansanm de moun chante. Kounye a la, si nèg yo envite m vin jwe, nou envite m nan Taraz, yo envite m nan geto. M al jwe kote yo prefere m. Sa l ye? Kounye a m ap vole tèt mi, m vole do tòl, m tounen lougawou, bagay yo rèd nan men m. Depi nan ri Nikola nèg yo bloke nou nan lari a la pou nou pa rive. M pa gen pwoblèm. Sa nèg y ap fè a m pa anyen ladan l, yo rele m pou m jwe. Nèg ki mafya tou li gon kè pou l renmen. Si m rive sou li l renmen m, li rele m vin jwe. Sa l ye mesye? E jwe m pral jwe, pa pou tout bon m prale, se jwe m pral jwe. Men sa n ap fè m la a? Mesye, rive tribinal mesye! Sa s on skandal pou fè m ap vole do tòl, pou m blese m tounen lougawou, m pa konn kote m ap antre, m ap antre, nèg yo vin la yo met bagay yo cho. Men mesye ban m di nou, mesye, atis la pa gen yon moun prefere pou l jwe pou li. Atis la rive sou tout moun. Kote m gen pou, sa m genyen menm, sa m posede pou m ta remèt pou nèg ap fè, m vini nèg a prefere m, li vle m jwe pou li, m pral jwe konsa l ye, men bagay yo rèd nan moman. Ou konprann men? Epi gade, kòm nou twò laj pou n al jwe nan vilaj, fò m di w sa avèk lavi, nou twò laj pou n al jwe nan vilaj. Lè pou n al jwe nan fouba, yo rele n fou. Pou Taraz nou twò raz, nou twò laj pou n al jwe nan vilaj. Gade wè m tou di nèg yo sa, wè pa wè, èvè jan, nenpòt sa, nenpòt jan l te ye la, ale m prale mwen menm. RTVC, ale m prale, nou twò laj pou n al jwe nan vilaj wi. Mwen menm, mèt laj depase, avèk tapajè a, Dòti, Vag Lavi, nan vilaj, tèt dwat. Mwen m di nou sa mwen menm, m di nou sa mwen menm, atis la pa gen rapò a sa nou vle mete yo ladann la. Atis la li menm, menm jan yo te ka rele m nan lelit la, m vin jwe yo ka rele m nan lamas sa tou. Ou konprann, paske mwen menm m jwe pou tout moun, lè m ap chante, m chante pou tout moun. Nou pa tande Vag Lavi presize lè l ap chante. Li chante pou tout moun. Men mesye mwen menm sa m ka di nou mwen menm m pa anyen nan sa k ap fèt la. Se 1 milyon moun k ap tann k ap tann nou anba. Ban m di w, anndan vilaj la, gen moun ki tande, gen moun ki tande mixtape Klorat la tou k anvi enjoy Vag Lavi. Tankou lè m ap di, madanm ou pa bèl vre, se mekòp mekòp. Moun nou pran pou tande yo la di, fanatik, m pa gen fanatik tout kote mwen menm. Site Solèy prefere m e la m prale. Vilaj prefere m e la m prale. Bèlè prefere m e la m prale. Kote nou pran m trè raz yo. Kote nou evite m yo, m pa prale, men kote yo envite m yo, m prale. Gon gran diferans lè yo envite w ak lè yo evite w. Vilaj envite m, m pral enjoy pou li. Nou evite m, m rale kò m pou n pa di m twò soumoun. Enben sa l ye la mesye. O o! Yo di yo sa, gade, talè a m wè responsab SWAT la ki te la. Jodi a, m panse ke se prezidan Jovenel ki prezidan peyi a. Se pa responsab SWAT la. Atis yo pou ye. Atis yo se biznis yo. Menm jan m ap fè yo pou yo konn sa. Lapolis la li menm biznis li e ti chèk la. Se de li l viv. Atis la li menm e de mwayen an l viv. Paske atis la pa konn way. Se menm jan m ap di mesye pwoblèm pèsonèl la retire l nan may nou. Jodi a talè a m ap di 05 sa responsab SWAT la an pèsòn ki te la. E sa m ap di l se pa anfas pouvwa a, menm si m se yon chèf kabinè, yon majistra, nèg yo pa ka fè m anyen paske m nan leta jodi a, men si m te sivil, nèg yo t ap fè m menm jan atis. Jodi a depi w pa Vag Lavi, ou pa Edlaza, ou pa Fantom, ou pa Boule Mix, ou pa lòt atis, ou pa Mechans-T, ou pa gen respè. Menm jan n ap mande liberasyon tou animatè Richie avèk lòt nèg yo, avèk dot Mistè Kriyèl, dot lòt atis yo arete. Jodi a pa paske m nan pouvwa a m ap defann Jovenel non. Jodi a la sa k ap fèt la e plezi l ye. E m ap di yo sa, wè aswè a, menm si gouvènman m pa konnen ki konk SWAT vle asasinen m, tèt dwat Vilaj de Dye. Epi gade di yo sa, depi w gon fanm nan men w wè bò tèt li kale l fè maladi grapya aswè a, aranje l. Non, mwen menm e sa l ye, e sa l ye. Epi tou mwen menm, m ap di yon grenn bagay. M pa vin defann bandi, m ap di nou fòk leta. Si vilaj ka eta sa, m ap di nou tout se fòt leta. mete barikad byen wo, fyè pyès moun pa ka pase, chak jou nèg yo pran lari m ap di nou kote yo pase. Epi tou on sèl kontwòl li ye Vilaj de Dye. Epi tou n ap di fòk leta. Bon, deja, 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 bon, mwen menm m pap ba n manti, antretan m ap salye tout fanatik, ke l te, ke l te moun anwo, ke l te moun anba, nan yon sans. Youn nan grenn bagay m ap di, pa bliye, Edlaza se youn nan gwo atis ki sibi pou geto a. Men pa bliye tou, m se pòt pawòl twazyèm sikonskripsyon an. So sa vle di, whatever, whatever chèf, ke l te lepolis oubyen lapolis k ap fè yon bagay anndan twazyèm nan, w ap toujou jwenn li kontakte Edlaza. Sa vle di, m pa gen anyen a pouvwa avèk on nèg ki kenbe zam ilegal. M just la pou m bay nèg a sèvis pa rapò avèk miko m kenbe a. M just la pou m mennen lòt atis ki zanmi m vin bay geto a love. Paske lè atis la bloke nan geto a oubyen l gon fanmi l oubyen l gon zanmi l oubyen l gon moun li kèlkonk keseswa sa l ye a ki bloke nan geto a, men l gon moun li ka rele. Li ka di tèl bagay, tèl bagay. E menm jan an tou, lè atis la gon moun li anndan lapolis la, oubyen anndan gouvènman an ki bloke anndan geto a, li gon moun li ka rele. Se youn nan rezon ki fè ke mwen menm etanke Ed Laza m ap di sa. Kòd la te kase, m libere nan non nan non manadjè Ti Youri, nan non tout staff Ed Laza, nan non tout staff Madada a, nan non tout staff depite Badio a. On sèl bagay, aswè a, Ke l ovè ou non, ke l te Fantom, ke l te Mechanste, ke l te tout atis ki te nan line-up pwogram Village de Dieu a, nou pa dwe febli. Nou dwe gon grenn ide ke ale nan Village de Dieu. Menm jan n konn al jwe nan Taraz. Ann pran egzanp, gon pakèt atis ki pral jwe la Village de Dieu, yo pa t afiche yo Taraz, yo pa t afiche yo nan Fouba. E menm lè yo t al mande pou yo jwe, yo p ap ba yo jwe. Men si geto a chwazi rekonèt talan atis yo, li chwazi afiche nou pou n jwe pou li, poukisa pou n pa ale? E youn nan grenn bagay ki genyen, pa bliye, lapolis pa gen ase sekirite pou l bay onkenn atis k anndan peyi a. Bon, bon egzanp, lapolis pa gen ase sekirite pou l bay tèt li alevwa pou l ta bay yon atis pèsonèl. M pa bezwen di w, kòman w pral, kòman w pral ka konprann sa, yon bandi rele yon atis pou l vin jwe pou li, pandan bandi a pa nan, pandan atis la pa nan anyen wong avèk bandi a, pou atis la pa ta deside ale. Bon, bon egzanp, gade yon, gade yon, gade, pandan. Chèf pandan izo rele tout atis pou vin jwe pou yo, lèl vin tande sa kap pase ak sak pap pase gade yon voice li deside lage. M ka m ta vle nou konprann ke voice sa, ou konprann sa m vle di w, pou n pran sans li, pou n wè ke nou menm manman, nou menm papa pitit ki swadizon gen pitit nou ki atis, kòman n tap konprann li? E lòt moun ki pa gen pitit yo k atis non sans ki tande voice sa, kòman n konprann li? Men jounen jodi a, atis yo yo menm yo oblije defann tèt yo, paske lè lapolis rele yo y al jwe, lè Bass Boy rele yo y al jwe, tankou mwen menm, lè Simo rele m m al jwe, lè Udmo rele m m al jwe, ensi DG pnh la konn rele m pèsonèlman, li di m, Ed Laza jodi a n ap fè yon bagay nan akademi an, pèsonèlman m di DG pa gen danje afè pa m ou ye m ap vin jwe. Ou konprann? Men si geto a rele m, m pa gen rezon pou m pa vin jwe paske m se pitit geto a. M se pitit twazyèm sikonskripsyon an. Sa vle di m pa gen twòp pawòl pou di, sof ke m ap di nou sa. Peyi a k eta sa a jounen jodi a, si n te met tèt ansanm, li pa t ap eta sa. Paske se pa atis ki fè l. Se pa atis ki fè l. Atis yo, e plezi yo bay moun yo, e strès yo retire. Yo pa konn anyen nan sa n ap mete yo jounen jodi a. On sèl bagay m ap di, s on mesaj m ap pote a prezidan, Ekselans Prezidan Jovenel Moïse. Chache konn kijan w ap jere bagay yo on fason pou n pa melanje non sèlman atis yo e pou n pa melanje pwomotè yo k ap fè pwogram yo. Paske atis yo se pou pwomotè yo, pwomotè yo se pou atis yo. Ann pran egzanp, Chèf Izo jounen jodi a ki deside rele tout atis. Li vin tankou on pwomotè. Paske lè l rele m, li pa pale de zam, de sesi, de sela avè m. Èd, Vag Lavi, Fantom, sa k pase, e tèl pwogram ap fèt tèl kote, kòman w ka fè pou vin jwe pou mwen? Yo, m pa gen ledwa ledwa pou m pa di pou m di nèg a non. Paske anndan geto a se la m rete, se la manman m fèt, se la sè m ye, se la frè m ye, e se si se la tout fanmi m ye. Paske men menm m pa ka al viv Mitchell, m pa ka al Tomasen, m pa ka al lòt kote k frèt yo. E la yo m leve. Sa vle di, m pa gen nil dwa pou m pa ba yo sèvis paske si m pa ba yo sèvis la, menm jan m bay moun anlè yo li, nan yon sans, mwen menm m p ap ka ret nan geto a, fanmi m p ap ka ret nan geto a. M swete nou konprann sa. M swete ke tout sitwayen anndan peyi a leve kanpe pou n defann non sèlman atis yo e pou n defann sekirite peyi a yon fason pou tout moun nan peyi a ka legal pou y al wadèvè kote yo vle. S on mesaj, mèsi RTVC. Aprè. Ok, ou t ap di m yon bagay chèf. Aprè sa lapolis fin fè yon fason aske pou li bloke pwogram nan. Èske nou konte ale? Si wi nou konte ale nan pwogram nan, se ki fason ke n ap fè pou n ale? Bon, Youn nan bagay ke m ka di w, anvan ke, bon, sa e manadjè m yo, Ti Youri, ou konprann sa m vle di w? Konte ale a, tande m, konte ale a, se yon staff. N ap reflechi, nou poko ka lage konte ale a, paske nou pa pou kont nou, se yon ansanm atis, ou pa ka pran yon grenn moun pa ka pran yon desizyon nan men tout moun. M panse se an refleksyon, bon, n ap konnen. Men sèlman n ap di ret branche. Ou pa konnen se avyon n ap pran, kòman n prale. Sèl Bondye ki konnen. N ap reflechi antre nou. E ou konn grenn bagay ki fè m mal, pa bliye sa n ap di e misyonè. Youn nan grenn bagay ki fè m mal, pandan w wè nèg yo vin fè tout sa yo vin fè avèk nou menm atis yo la ki nan baz Fantom nan, wa imajine w, lè w voye je w anlè a w wè pe datifis ap pete anndan vilaj. Poukisa nèg yo pa al anba a? Poukisa se nou menm atis yo ki deside desann, menm jan nou konn al Taraz, nou konn al Fouba, ki deside al anba a, yo vin chwazi bloke oubyen yo vin chwazi entewonp? Yo te ka desann anba a. Lè m di yo te ka desann anba a, se pa nan sans pou m moutre m kont lapolis, paske lapolis se afè pa m. Dayè mwen menm m chaje zanmi m ki polisye. E pandan m ap di w sa, anvan m al jwenn anba a, m gen anpil zanmi m ki polisye, m chwazi rele, m chwazi di dirijan ban m di w bagay. Pote yon konsèy pou mwen parapò avèk tèl chèf, tèl chèf ki rele m ki di m fòk mwen vin jwe pou li. Kote ke lè m di l m gen fò l ta ban m tan pou m vin jwe pou li, ki pa gen pwoblèm avèk kòb mwen mande l la. Men sa k enpòtan pou li, se wè Ed Laza vin jwe pou li, se wè Fantom vin jwe pou li, se wè Enjimix vin jwe pou li, se wè Vag Lavi vin jwe pou li. Kounye a, kòman w ka konprann sa? Pandansetan, gen pwogram m konn al jwe Taraz, nèg a ofri, moun k ap fè pwogram nan Taraz la, l ofri m 100 dola ameriken. Pandan 100 dola a, lè m met 500 dola gaz nan machin mwen, si m ta di m p ap full machin mwen an, kòb la gentan fini. Pandansetan, anba a li menm, pandan l rele m vin jwe pou li, m mèt di l 500 dola. Li di m va. Sa k enpòtan pou li, se wè Ed Laza vin jwe pou li, se wè tout lòt atis yo vin jwe pou li. Men fò n konprann sa tou, jounen jodi a, nan eta peyi a ye la, e pa atis yo k mete l ladan l. Kounye a, jounen jodi a, n pa ka mete nou nan pozisyon pou n ap atake tout atis anndan peyi a. Ke tout atis leve kanpe pou yo konbat sa. Paske sa k ap fèt la, la l pa gen dwa fèt. Paske atis la pou l jwe pou tout moun. Paske nou menm, drapo pa nou se mikwo a. Nou la pou nou moute drapo pou tout moun anndan peyi a. Mèsi. Bon, mwen menm, sa Ed Laza di a, e sa l ye. Ou konprann? Paske nou menm, menm jan lapolis ka rele nou vin jwe pou li, nou ka jwe, e menm jan geto a ka rele nou vin jwe, nou jwe pou la, nou jwe pou la. Pou le, nou jwe pou la. Sa vle di nou pa presize pou moun pou n jwe. Paske lè n ap chante a, nou pa fè diferans, nou just chante. Atis la e de mizik la l viv. W ap wè la, gon voice ki sòti la kote nèg la di, depi atis pa vin jwe, l ap antre, l ap fè nenpòt bagay. Men w pa tande yon nèg ki di, kèt! M tande depi atis yo pa vin jwe, ap antre pran yo wi, poukisa pa gon moun ki pou defann nou? E nou menm, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Nou pa gen bagay pou n fè tou? Nou pa gen anyen pou n fè? E n ap annik rete, nou fè yo plezi. Epi sa yo di a tou, poukisa pa gon moun ki vin defann? Kèt, yo ta dwe rive sou nou, yo di tout atis nou dwe al jwe wi. Paske m tande yon voice la ki yon ti jan e desan anpil, fò m defann nou. Pa gon moun ki, sa pou n fè la nou menm? Lavi pa chèche moun, e moun ki chèche lavi. Fò w riske pou w viv. Epi mwen menm, geto a rele m, m chante pou tout moun, m pa konn fè difrans lè m ap chante. Li ka renmen m menm jan Lelit renmen m, Lamas ka renmen m. Geto a ka renmen m tou, m al jwe pou moun. M pa jwe pou moun a oken entansyon, kit li te kenbe zam, kit li te sa l ye, m al jwe pou yon senp sitwayen tankou tout moun, e konsa m konsevwa l mwen menm. Vag lavi peyi a, pwofèt la. Mwen menm m ap di w sèl mo. Se CB Mix, m se yon DJ k ap fè efò nan twazyèm nan. Sa m di w lan, e poko janm di pou y avite CB anlè. Sa m di w lan gen anpil nèg k ap fè pele tete, tele tete, nou pa okipe yo. Lè y afiche fòt, lè y afiche Izolan, tout atis yo nèt, tout gwo DJ yo. Èske yo kab di ban n pran yon atis anba ki sot nan lamas sa pou envite yo nan Taraz? Yo poko janm fè sa. Men se nou menm e geto a pou n viv. E geto a pou n leve lè maten, pou n leve ak kòb nan pòch nou. Pou n ka bay pitit nou manje, pou n ka bay tout moun manje. Fanmi nou. Gen fanmi pandan nou pral jwe ki toujou oh, se pral jwe tèl kote, fò l gen kòb nan pòch li pou l vin antre avèk lakay la. Men kounye a, si yo pa afiche nou anlè, n ap sibi, n ap sibi tout kote. Se geto a k pasyon nou. Nou pa gen lòt kote, pa afiche nou anlè. Y ap janm afiche nou Taraz? Non, jamè. Y ap afiche Gaby Giro, Tony, Valmix. Y ap afiche lòt moun ankò. Yo p ap fè lòt. Fò pèp la konn sa tou. Nou menm nan geto a tou, fò n jere bagay yo sa tou. Tout atis leve kanpe dèyè CV pou n jere bagay yo nèt. Anndan geto a e nou l ye. Fò n jwe pou geto a. E nou pa ka entewonp geto a tou. Nou pa gen bò nou menm. Nou pa gen bò. N ap viv pou tout moun nèt. Tout atis nèt. E bonswa TVC. Bon, mwen menm sa m ka di antanke animatè ki fè rabòday, ki se yon atis nan peyi a, sa k fèt la, m pa dakò l. Sa k koz m pa dakò l paske mwen menm m abite anlè, tout moun konn sa. Wi, m abite anlè. Men m se yon atis. Depi w atis ou pa gen limit. Ou ka jwe nenpòt kote. Bon, si w atis ou ka vwayaje, ou pran avyon pou w al jwe festival, ou janbe fwontyè pou w al jwe pou yon lòt nasyon. E pa la nan peyi w la pou moun ki gen menm san avè w, ou konprann, pou w pa ka jwe. Mwen, m jwe tout kote, m jwe Taraz, m jwe Fouba, m jwe nan geto yo, e m abitye jwe nan geto yo, e m toujou renmen jwe nan geto yo, ou konprann. But mwen m pa gen pwoblèm pou m jwe tout kote, rele pou yo pa rele m. Yo rele pi dous. Tibwa l Tibwa, Matisan l Matisan, vilaj li vilaj. E mwen m poko konn si m pa prale. N ap gade bagay yo, ou konprann. Pa bliye la, ou konprann. Nèg yo gentan fè makak yo. M ap di 2 mo. M ap di 2 mo. E nou l ye. Sa ki pi enpòtan an se respè. Lè w nèg atis, ou pa gen limit. But, lè w ap fè sa w ap fè a, ou fè l pou tout moun. Paske lè w enspire, Enspirasyon soti, ou pa enspire pou yon grenn moun ou pa limite. Sa ki pi enpòtan se respè. Respè a li dwe soti tout kote. Yon atis ou pa gen limit. But ou ka prezante tout kote. Imedyatman geto a bezwen w ou ofri tèt ou a geto a. But e an Ayiti li konsa. M ap gade dènyeman la yon fim Akim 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 e Prince a New York yo fè dezyèm nan m wè Davido jwe ladann yo moutre w kote yon kolonèl mande Akim fòk pitit ou an epouze pitit pa m nan pou ba yo ka legalize Akim di non chwa pitit mwen an li depan de li misye dakò on babysit on youn nan madam ki nan twòn nan. Li chwazi l, e li menm ki t ap fè cheve l, bagay sa yo, li di, men sa m renmen, fè cheve. Li di antanke fanm, poukisa e sa w chwazi? Li di e li m renmen. Li pran l l ap viv nan Queen avè l. Paske Ozamunda yo pa dakò fanm chwazi libète yo. Men poukisa an Ayiti li konsa? Atis pa ka chwazi libète yo. Paske sa w ap fè a li pa gen limit but ou dwe tout kote. W ap chante pou tout moun. W ap fè lwazi a tout moun. Si tout moun bezwen w oblije chante pou tout moun. Paske an Ayiti fantom se wa. Tout moun dwe rekonèt sa. Poukisa ri Nicolas vin bloke? E paske nou konnen depi fantom deplase, tout moun ap deplase dèyè l. Nou pa fè, nou pa dwe fè l konsa. Respè a li dwe limite paske atis rete atis. Sa w ap fè a li rete pèsonèl a ou menm ou fè l piblikman, ou jeneralize ka a. Paske w ap chante pou yon nasyon. Si nèg yo pa ka rekonèt sa, li pa bon. Sèl sa m ka di li pa bon. Ya. Major, w t ap ajoute? Ya, antanke DJ ki nan twazyèm nan, k ap evolye, ki fèk ap parèt nan twazyèm nan, antanke Boulemi, tu wè sa m vle di w lan, yo, m p ap ba w manti menn, yo, wè ka, nou ka jeneralize l, trè, trè pozitif menn, m p ap ba w manti menn, imedyatman, ou rele Boulemix vin jwe nan vilaj, ya, Boulemix al jwe nan vilaj, pa gen okenn pwoblèm nan sa, ou rele Boulemix vin jwe nan Dèlma 2, yo, Boulemix e yon DJ li ye. On atis, on DJ ki gen rapò a tout moun menn. Yo, m p ap ba w manti wè, tout moun, li te moun ki te konn manyen zam, te moun ki te swat, li te prezidan, depi rele Boulemix yo, imedyatman li rele Boulemix, Boulemix yo ja bay tout moun plezi menn. Yo, m p ap ba w manti, imedyatman nan twazyèm nan, ou rele Boulemix pou jwe nan vilaj, li pa ale, Tibwa rele Boulemix, l al jwe nan vil, l al jwe nan Tibwa, m p ap ba w manti yo. La, m p ap ba w manti wè, e sekirite m pa garanti. Imedyatman, sekirite m pa garanti, menm leta pa ka asire sekirite m. Pa ka asire sekirite m anndan peyi sa menn. Imedyatman. Yo, Men m sonje yon grenn bagay ki te fèt. E Somix ap pale la. Swat e Boy t ap fete fèt yo e Fò Nasyonal. Yo te rele Dòti. Yo deplase la vin pran Dòti. Lè sa te Boy anndan baz la menm. Nou debake n al jwe pou Boy. Sa vle di si nou deplase kounye a nou vle al fè geto a plezi paske se sa n fè. Men m poko janm wè yon nèg Petyonvil rele m, jan Fantom t ap di l lan. M poko janm wè yon nèg Taraz rele m pou l di yo Son Mix vin jwe. Nou poko janm viv reyaksyon sa yo menm. E toujou geto a, Dekayèt, Site 9, e Vilaj, Fò Mèkredi, Gran Ravin, but e toujou yo k ap fè n plezi. Si e te pa t yo nou pa t ap janm jwe nan vi nou menm. Paske nou anba lè n ap viv, si Fantom pa fè yon albòm la, ou p ap jwenn medya. Paske lè Fantom ap fè yon albòm la ou wè tout medya debake yo vin filme. Yo vin ap chazi fè reyaksyon yo e sa n bezwen. Imedyatman, Taraz, y afiche nou Taraz, y ap di nou raz. Y afiche nou Fouba, y ap di nou fou. Wè, Gran Ravin, m p ap ba w manti, yo, e geto pa nou l ye. Gran Ravin, Tibwa, Vilaj, e geto pa nou, e kote gen moun ki renmen nou, e lè y ap ban n valè, m p ap ba w manti yo. Se afiche nou la, nan Vilaj, Gran Ravin, Tibwa, Ey, pou ki rezon nou pa ka jwe la? Bon, nou ka pran plezi pou pèp la. Yo, nou pa anfas okenn moun. Nou pa anfas ni pouvwa, ni opozisyon. Yo, nou bay tout moun plezi. Nou bay pèp la, nou bay pèp nou plezi, men. Pèp Desalin Nou pa di pouvwa, nou pa di opozisyon. N ap di pèp la, Ayisyen an jeneral. Nou chante, n chante kreyòl. Lè nou jwe, nou jwe mizik pou fè moun danse. But poukisa lè n fè moun danse, yo pa vle n fè moun danse? Jodi a la nou chwazi deplase tèt nou pou n al nan vilaj, kounye a li s on obstak. Kote lapolis vin kanpe, yo di non, nou pa ka deplase pou n al nan vilaj. What the fuck? Poukisa? Poukisa rezon sa? Paske nou se atis, nou se DJ, n ap jwe, n ap fè kè moun kontan, tout moun ta renmen wè nou. Paske nou pa ka kache tèt nou. Se la pou yo wè nou, anndan geto a, paske se la nou viv, ri Nikola ki difrans ki genyen. Tout moun k ap pase anndan vilaj, k ap vann ti machann, e anba yo soti, yo pase yo wè nou. Yo wè nou. Yo toujou wè nou. Si yo ta renmen nou vin enjoy avè yo, jwe avè yo, bwè avè yo, men poukisa nou pa ka pot tèt nou ale pou nou al enjoy avè yo, bwè avè yo? Se sa ki pi enpòtan an, se sa ki leson moral la. Yo di wè nou, yo wè nou tout tan, men yo ta renmen nou vin jwe pou yo, chante pou yo, jwe pou yo, enjoy tèt nou. Men poukisa lapolis entewonp nou pou nou pa desann? Ok, mèsi. N ap sòti, n ap sòti, e la nou te nan baz Tapajè a, nan baz Fantom nan. La n ap sòti e nou prale sou Rue Nicolas. Jan nou te anonse l, yon 22 live espesyal aswè a. Bon, pratikman li prèske, li pratikman minwi, minwi 15. Sa di la nou 9 mas, se yon pwogram ki te dwe fèt nan vilaj 8 mas. Ebyen, plizyè inite nan lapolis la, SWAT, e pifò inite yo te la, yo te vini, yo arete plizyè atis. E la a, nou toujou nan Nicolas. Nou sot pale avèk de twa atis la, men nou pral kanpe 22 live espesyal sa. E si gen enfòmasyon, n ap retounen. Men la a, nou, e nou gon atis avèk nou la a. Ann pran atis sa. E prezante w non. Yeah, mwen menm mwen se animatè Depat, m reprezante Kafou Fèy. Yo, sa m ap mande la, m bezwen, kòmsi pou enstans konsène yo, moun wo grade nan leta yo, wo eta majò lapolis la, moun yo arete lari Nikola yo, pou yo ta fè lage yo prese prese, paske se yon pakèt moun ki safe, se yon pakèt moun, se yon pakèt sitwayen ki pa konn bay moun pwoblèm, se mizik, moun k ap fè mizik pa gen fwontyè. Mizik lan nan kèlkeswa lang ou chante l la. M gen dwa ap chante la yon chinwa renmen sa m ap fè a. Paske mizik pa gen fwontyè. Mwen menm, sa m ap reklame la m vle pou yo relache tout moun. Animatè Richie, Kafou Fèy la, arete misye. M bezwen pou yo lage tout moun yo arete Ri Nikola la. Paske Ri Nikola pa gen nèg ki ap fè move bagay. Se atis, se yon sektè atis li ye. Ok mèsi. E la n ap avanse, nou remake kolonèl nan zòn nan. Ann avanse pou n wè si n a pran yon ti pawòl nan men kolonèl. Deno, ann fè yon ti mache. Nèg yo ap lage. E kolonèl di l p ap pale. E nou konprann sa. Gen anpil atis ki la ki pa vle pale e sou sa ki sot pase a la. E kolonèl p ap fè plake aswè a, li p ap pase chèn lò. E li p ap vole nan foul aswè a, nou konprann sa. E yon 22 live espesyal, nou nan ri Nikola, n ap di mèsi a tout moun ki t ap swiv 22 live sa a, ki te rive posib gras avèk sipò tout ekip lan, e kamera reyalizasyon, Pierre Richard Deno, epi non pa m se Malayko Sénécal k ap di nou a trè byento pou yon lòt 22 live, si gen evolisyon, nou sou plas nou nan ri Nikola, e nou pa pwomèt nou n ap rantre nan vilaj, men nou pwomèt nou si atis yo ap deplase, nou menm n ap wè si n a fè yon ti pale avèk yo. E sitou gen anpil ki la ki di yo menm destinasyon se Village de Dieu pou y ale nan festival sa ki ap fèt nan vilaj.